tèlman m t ap ri. Eh, ti gason sa a. Ann di l lage yonn pou nou. Eh, ti gason lage yonn pou nou, silteplè. Yo, yo. Hey! Wi, sa nou gen, medam? Lage yonn pou nou, silteplè. Oh, medam mwen yo. Kòman medam ou yo ye? Eh, ok, n ap gad sa nou ka fè pou nou. Èske nou mèt antre? Non, nou pa bezwen antre. Ok, si n al antre la, jan Laflòt fè, se si n al antre la fòk al di sa wi. Kite mele m a Laflòt. Konbyen nou ka bwè? Konbyen nou ka bwè? Nou mèt lage fòs ka lage pou nou paske nou gen manman lakay, nou gen papa lakay pou nou. Anben ok, n ap lage de pou nou. De pou nou, yonn pou nou chak, tande? Lage senk. Hein? Lage senk pou nou. Senk? Ah. Gade pou nou, wè. Pa di w ap gade, di w ap ba nou li. Ay. Fò nou bwè tou. Pa tande yo, nèg. Jaden te manti wi. Wi. Medam sa yo, m tande moun ba yo kokoye. Eh? Ah. Yo gen pou ban kokoye. Monchè. Yo genlè chich tou. Yo mande m senk. Senk. Depi lè m tande a pou te di m sa. Genlè moun isi a, he, moun isi a pa mennen kò yo byen menm. Nèg yo te di yo se yonn yo ka jwenn tou. Mwen m tande w ap pale, m konn se pou kò w ap pale. Hey, ti gason sa genlè toujou move jan. Wi. Paske jan m wè l ap pale a la, li gen move jan anpil. Solèy la cho anpil, nou pa ka kanpe ankò non. Anben, n ap tann medam. N ap tann. Mezanmi, depi maten nou nan jaden an, solèy la cho, solèy non. Sitou, nou tou bay mwen deja. N ap tann. Ah, nou pa gen anyen ankò non ti gason. Medam, kòman nou ye la? Ah, nou la wi. N ap mache? Wi. N ap fè yon ti mache nan jaden an la. Ok, ok, ok. Ann avanse, mesye, nou avanse. M pa t konn si nou te la epi anlè kokoye a m te ye la. M ap keyi de kokoye. M ap keyi de kokoye. Men non, men monchè tou pou yo. Ou pa di m si medam yo la. Ou pa, ou konn anlè m te ye. Ou pa di m si medam yo la non. Medam, medam sa yo. Medam yo gon zuzu. Ay. E yo menm t ap di w la, yo yo. Epi m pa keyi sifi non. Anben, n ap ba yo chak yonn. Nou keyi kat, yo chak yonn. Monchè m vin nan jaden an la. Se ti bagay la m te vin netwaye yo. M te vin netwaye. Se nan zòn nan, se nan zòn nan ti pitit sa abite. M pa konnen l nan zòn nan non. Li pa enkoni pou mwen non. Enben, yo pa anpil non, se sa. Men non. Ya degaje yo. Bon, si w te ka kale l pou nou, t ap pi bon wi. Oh, gen youn ankò wi. Ou mèt kale sa pou nou, ou mèt kale. Ah, ok. Tou pran sa nan men, tou pran sa nan men. Men je non, ban m kale pou nou. Ou konn se fanm yo ye. Ban m kale pou nou. Menm si yo bay, men. N ap manje l nan jaden an paske si nou rive avè l, yo pral mande kote nou jwenn li. Yo manke djo, yo manke djo, kwen lapli pa tonbe. Non, nou konn sa, nou konnen. Kwen lapli pa tonbe. Lapli pa tonbe. Se lè sèk li ye. Se lè sèk. Ok, men, Byen koupe, wi. Degaje nou. Ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil, wi. Mèsi. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Pa gaspiye mèsi nou. Ok, n ap gade. Bye bye. Dakò. Ok, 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 ok. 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 Lafòt visye pa mande pou la wi, M ap tann nenpòt ki mande pou mwen, m p ap ba li pa m nan. Woy! Ba wè. E sa m pa wè nou an. Epi nou kite m anlè a, m ap redi nou vye tè. M ap bare pou katèk la, nou pa rive sou mwen. Sa w ap fè nan jaden an la, Laflòt? Ou vle pou m ba ou kokoye a? Nou p ap bon, wi. A, m pa kenbe nou, m pran Kòm m wè l nan jaden an depi maten, m ap oblije ba l rès la? Ba li m n ap bwè sa. Men non, Laflòt. E nou konn dan kokoye a? Ki ba konbit kokoye a de la? Wè. Sa bezwen konnen fè Laflòt. Mwen nou sispèk depi demen maten nou ret la, nou pa lakay. Yo pa nou ka menm bezwen nou menm. M konnen w pral di manman m sa wi. Mwen nou sispèk, nou sispèk. Ba ou nou ba ou la, se ou pa tout kokoye nan men nou wi Laflòt. Gen mizik ladan. Se ba la pa nan men fil, pa gen dwa pa dous non. Kote Laflòt? Gad Laflòt ki konnen depi bagay pase nan men fi. Woy. Laflè te klere anpil, wi. Nou prale, n ap kite m la, m ap fin bare ti bagay la pou gade, bagay, kabrit ap fin antre nan jaden an. Nou prale menm, wi, nou t ap ret la avan. Kite chodyè pou mwen. Ti bonm 100 fwa, nou konnen m renmen yo. N ap met dlo ladan. Ok. Renòl, wi, m te di w tout bagay regle deja. M te sòti, tout bagay regle. Sa vle di, ou konnen mwen menm se lapè m ap mete, tout bagay gentan regle deja. Ou menm koulye a la se tann epi pou m ka ba w repons lan. Oke? Se sa w bezwen konnen. Ou pa bezwen ap pèsiste m, pèsiste m, pèsiste m. Pa gen pwoblèm, mwen menm k ap rele w bak pou m ba w repons lan nan jan bagay yo ye. Dakò? Oke frè. Renòl k ap rele m la wi. Misye ap pèsiste m, paske m te gentan di l se mwen k ap ba l repons sou kesyon dosye a. E kounye a, sa nou konkli la? Malere m ye, sekle m ap sekle. Sekle ti pay kokoye a, m ap trese epi sekle jaden an. Mwen manman tifi sa, li malouk, on bagay la li ye. Ou pa ka twò bagay konsa non. Ah, tifi a? Ah, men m aprann, ou aprann, ou aprann. Tifi sa. Lòt ti dam nan men. Aprann monchè. Konpè, konpè, genlè paw la gen plis nannan wi. Bon, paw pa pi gwo pase pa m non monchè. Oh! Yo, fò n panse pou medam yo. Mwen m enterese, men m enterese. Se ou menm ki ap pwopoze. Ann kite bagay sa tande. Mwen m enterese baz. Mwen fò m jere sa papa. Epi malgre sa yo dou wi. Yo dou wi. Yo yo! Non, ou konn se mwen k plante. Bout ankò. Bout ankò. Non, ou konn se mwen k plante. Yo yo bout ankò. Seye. Ok, se mam la, pa fè m rèd, pa rèd. A men, fò n soti. Ay, kokoye yo nou pa ka kite yo la non. Oh. Pou yo pa vin keyi yo sou nou. Fò jaden an rete pwòp. Ay, jèn ti gason nan zòn sa. Depi yo wè, yo anvi. Depi yo wè, yo anvi. Bon, fò n ale. Yo, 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 yo. E kounye a, sa ou menm a Renòl konkli? Bon, e ou konnen, se misye ki te fè defisi a. Kounye a la, m oblije fè nèg la kounye a pral remèt misye kabrit la. Ok, m konprann. Moun nan pa ka, se m te gentan met poto, se nan poto pou yo met kabrit. Si nèg la koupe, sa depann de li menm. Ah, bagay ki gade nèg la. Wi, wi. Bon, Ana, e pa w fini ou pa di m kòman bagay yo te pase nan jaden? Bon, tèlman te fatige, ou konnen te gen solèy. Nou te pati a tout solèy. Nou retranche. Ou konnen nou mete poto pou moun yo mete bèt yo nan poto. Se sa, se sa. Men lè m rive, jan misye eksplike m bagay la, m al gad jaden an. Vrèman bèt la te manje jaden an, byen se vre. Men sa l te dwe fè a, se pa li l fè. Misye ap oblije remèt ou nan kabrit la. Non, sa w fè a se bon paske lè moun nan, ti kabrit la se sèl espwa moun nan li ye. Lè w pran tèt li ou koupe l la la. Si l gon maladi la, si l gon maladi se ti bèt la pou l gentan. Pou l ale vann, pou l gentan al rezoud pwoblèm li. Sa w fè a li bon wi. Ou konnen m pap jije mal cheri. M byen kontan yo te rantre nan zòn nan. Ou konnen m pap jije mal. Ok. Men sa w kite pou mwen la a? Ah. Kite w bay anndan l pou la. L pa antre non mwen konnen. Mwen dakò. Ti kòb pou mwen. Ou pa kite pou mwen? Oh, m kite pou ou mezanmi. Men w ap kite rès la monchè. Jodi a bon sèvis wi. Chalè kouri. Oh oh. Wi bon moman, m manke voye baton dèyè. Ah monchè, m pa ka pa gen yon dèyè m monchè. Ah, bon konnen. Kote Laflòt? Ah, m pa wè Laflòt menm. Laflòt! Laflòt? Wi. Kote misye ye la? N ap pale, pawòl k ap pale. Bon, m konn se nèg ki gen prensip wi, ki gen anpil disiplin. Pa gen pwoblèm monchè. Ou, sa w fè pou mwen la kounye a, telefòn sa m t ap pale ladann nan al dichaj. Al chaje li? Al chaje li. Ah, men ti bonòm te la, pale a li. Ap mande 3 mango. Ay, lòt jou m pase nan jaden mwen, m bay mango menm. Chè, ba yo. Ba yo li pase. Sa k pase? Ou pa jwenn zaboka, ou pa jwenn anyen? Ese. Yo pa konn si moun y al nan jaden yo jwenn Laflòt sou pye zaboka a? Monchè. Monchè, pa gon. Sa sot la fèt sou di la. Pa gen mango, m lage nou zaboka. Sèlman la se pa la. Pa fè sa. Papa, li te moute pye zaboka. Wi, men, mwen pa. E nou menm? Kòman ou ye? Trè byen, ou pa t moute l. Se pa nou te fè tout sa. Ok, ok, ok. Bon jaden papa m pou m pa ta. Ok, ok, ok. Nou fini avèk bagay sa. Laflòt, pa fè sa ankò. Silvouplè, Pa gen mango, m lage m nan zaboka. Non, non, li pa bon pou ou. W ap tonbe, ou pa fò, Laflòt. Fò w tande sa m ap di w la. Non, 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 pa aji konsa, Laflòt. Pwoblèm nan se pou mwen li pral ye. Bay li nan chaj la pou mwen, silvouplè. Pitit fi m, vini non. Kòman w ye menm? M te sòti, aprè sa, ou te al nan jaden an kanmenm? Wi. Papa w te di w ap fè m pale ak tati m, ou pa janm fè m pale avè l. Ebyen, tann yo vin avèk telefòn nan sot nan chaj, tande. M pote l ale, pa fache a papi, tande. Non, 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 pa fè sa, tande. Tann lè lekòl ouvè pou ka de sa, tande. Tann lè lekòl ouvri pou ka de sa. Non, misye pa ka al nan jaden an, paske yo konnen se li ki pou avè m. Gen dè entèvansyon pou nou fè, se pou akonpanye m. Gad kòman m ka pran sa, ti. Non, misye, a monchè. Laflòt, al regle koze m nan. Dakò. Ok, ok. E fò nou pral regle sa pral regle a la. Paske m te gen randevou avèk la, fò m ale pou m ka regle bagay ke chèf ap la. M ka fin nan bagay sa. Oh, yo, yo, w ap fèmen pòtay la. Bonswa. Bonswa. Yo, yo, lakay ou m t ap vini. M wè w ap soti, wi. Ah, se te nas ou vin dèyè. Se pa e nas ou vin. Non, e pa nas m vin dèyè. Menm sa pa gen nas menm. E pa nas m vin dèyè, yo, yo. Ou genlè pa janm konprann mwen. Kisa? Kisa? Tout jounen m ap vin la, ou pa janm ka konprann mwen, yo, yo. Konprann de kisa w vle pale? An, yo, yo, ou pa konnen si m renmen w, yo, yo. Ah? Sa w di a, m pa konprann li non. Ou renmen m? Wi, m byen renmen w, wi. Mwen menm ou renmen? Wi. Ah, bagay ou di ou renmen m nan, sa pa rantre m nan tèt mwen. Paske yon ti nas kokoye m ap trese, se li papa m kite nan men m, bagay renmen m w ap di m nan, sa, m pa kwè l tou, li pa rantre nan tèt mwen. Pou fi di w li renmen w lè fini pou w ap pase m anba betiz, yo yo. Sa w di a pa rantre nan tèt mwen. M byen renmen w, yo yo. Ou pa wè nou sanble? Enben, men sa w ap fè. Ou konn sa w ap fè? Ou mèt renmen yon lòt moun. Oh. Gen lòt moun. Pou jan m renmen w sa, yo yo. M pa ka fè anyen pou ou, m pa ka fè anyen. Yo yo, mouri m ap mouri pou ou wi. W ap mouri? Wi. Si yo pa ba w pwazon w ap mouri. Oh, pou jan m renmen w. Byen kontan, panse pou yon lòt moun. Ah yo yo, ou pa ka fè m sa. Yo yo. Ou menm vin dèyè la. M ale wi yo yo. Eh, n a gentan pale. Gen bèl timoun avè w. Ah, ou konn. Si ou ta la, kounye a ou soti la. Ou wè si m ap pran lari a. Nèg pa ka chita. Nèg pa ka chita, pa egzanp. Non, m gentan konnen ou pa ret lakay ou, wè m pase tcheke w. Mwen, konsa papa m leve m. M pa p ret lakay menm. Ou gen chans ou wè m la. Ou gen chans ou jwenn mwen la. M pa p ret chita lakay menm. M prese m ap prese. M frape pye m nan wout la, m di m p ap jwenn ou. E, ta sanble fanm nan ki fè m jwenn ou. Ah, ki bon. Oh, pou jan m renmen Yoyo, gade sa Yoyo fè m, gade yon gwo desepsyon Yoyo fè m, pou jan m ap mache la, m panse m ap gen nèg la wi, oh Jezi, ban m fòs non Senyè, ban m fòs. Ey pitit, m te gentan di konsa se pou granmesi nou pral nan jaden an, m pa t panse sa menm non. Ah, m sezi wi, paske m rive m wè yon seri ti mesye yo t ap keyi kokoye, nou byen jwenn kokoye nou. M wè yo vrèman janti, sitou sa k te moute pye kokoye a menm, m wè l vrèman janti. Wi, bon moun li ye, bon moun, jaden pa yo. M wè l ba nou kokoye, epi sitou sa ankò nou te gentan joure sou moun nan men m panse li t ap di n non piga yo ba nou l, li menm ki plis enterese pou ba nou kokoye a wi. Yo bon moun wi, jaden pa yo li ye, paske yo toujou nan jaden an, yo konn ap trese fèy kokoye. Kijan lòt la rele a ankò menm nan? M pa sonje non l non. Yo, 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 yo. An konsa l rele? Yonn rele Yoyo, yonn rele Ti Bòs. Bon, li te jis ban m non an, m bliye l mwen menm. M konnen e pa sa m t ap sonje tou. Lafòt al nan jaden an, Lafòt pa pote anyen. Yo menm. M pa konn sa Lafòt t al fè la non. Nou rive bò kote a, nou byen jwenn yon ti. Kote Lafòt la? Kote l pran wou sa l depoze l la? Se plas li sa? Laflòt! Wi. Laflòt! Wi, wi. Dat m ap rele w la ou pa ka reponn. Oh, oh. la pou m jwenn yo. Kote w met poupou sa, ou wè ou byen mete l? Kounye a, medam, sa nou pa ka fè sa pou mwen la. Kisa w. Mwen panse ke pa manje n ap ban mwen la. N ap sot visye anpil wi. Sèl pou sa w ap travay isi. Nou vin la avan. Ah non, medam, kote vin la avè m tande. Yo se ti kal bagay n ap ba moun isi a. Ou menm, ou menm ti demwazèl sa yo, m di w, lè w fè ba yo ti kal bon, ou pa kite anyen menm. Visye n ap sot visye konsa wi. Kounye a sa nou pa t ka retire pou mwen la. Enben, ou mèt di sa mami di l pou ou. Li fè la alèz la sot. Nou pral retire li. Ale retire l anvan papa m vin la pou l pa wè wou a devan an. Dakò. Mwen pase. Sa nou pa t ka fè a. Sa nou pa t ka fè a. Epi kan kazèk la, l ap pran pòz, l ap pran pòz ti sen wi. Wi. Sa k ba nou manje? Woy, gad rad sou li. Woy! Sa k sou la? Mwen menm, Lafòt vin frekan, Lafòt pa konnen si se travay l ap travay a moun. Menm si mwen menm se travay m ap travay tou. Ann pale piti, kijan w te wè ti mesye yo te ye nan jaden an? M twouve lòt la janti anpil. M pa janm ka sonje non l. Bon moun, bon moun, jaden pa yo, wi, jaden an jòn gen kokoye. Ruth, kote manmi? Epi sa w chita w ap fè atè a la a? Bonjou. Bonjou. Kòman w ye? Mwen byen wi, mesye. Depi lè m te wè w kay Yoyo a, m gen yon bagay m vle di w. M pa konn si w ap dakò. Kisa l ye la? M renmen w. Renmen? Oh, kòman renmen an? M renmen w pou nou ansanm. Byen pou wè. Gade m byen pou wè. Wè? Gade m byen pou wè èske nou sanble. W ap fè m plezi la. Gade, ou tou chifonnen deja, m pa konprann ou, m pa konprann ou kòman w ye konsa. Non, tenis sa se pou m ka kwaze avè w tenis sa. Ou ka kwaze avè m? Paske se pi gwo tenis m gen. Dayè, ou wè, yon sèl nèg nan zòn nan m renmen ki pa lòt moun ke Yoyo. Gade, waw, lè Yoyo abiye se yon lòt bagay. Yoyo bo gason, bab li bèl, waw, m krezi pou Yoyo anpil, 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 anpil. Ki bagay Yoyo sa? Sa w ap di m nan, sa pa rive sou mwen tande pitit. Kite m pran ti dlo m. Sa w ap di a pa rive sou mwen. Mwen renmen w. Sa w ap di a pa rive sou mwen. Dayè nan dlo m te vini. Nan dlo m te vini m ale tande. Pa chaje tèt mwen tande. Silvouplè pa chaje tèt mwen. Se sa, sa w wè papi a di a, nenpòt kote m kwaze avè w. Ou dakò cheri? Anben, n ap pran ankò? Kote l wè w la? Kèt mwen. Wè manzè menm. Ap di m yoyo. Ki bagay yoyo sa menm? On yoyo, on yoyo. Pandan se tan m pa kite yoyo konnen. Yoyo konnen. Li pa ka dakò. l si voye m kote l la, on bagay li ban m ba li. Ah, pitit direktè a? Wi, wi. Ou wè sa? Men, Alens ban m ba li. E pa pou Nadia di. Sou li l w ap. Ba li l non. Ba li l mwen, ou di konsa, Alens di voye m. Ebyen, ok, m ap fè l. Pa pwoblèm, Nadia. Kon yo wè sot ka vin la, yo wè limyè a. Tout nèg gen bezwen renmen avè l la wi. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the black. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic.